Si w se yon sitwayen k ap viv isit Ozetazini, anba estati pwoteksyon tanporè a, TPS, kisa w kapab fè pou rete toujou Ozetazini legalman? Nan moman an, administrasyon Trump la anonse l ap tèmine TPS pou resòtisan plizyè peyi, pami yo Ayiti. E kisa ou kapab fè pou toujou rete legal Ozetazini si toutfwa gouvènman ta tèmine TPS la? Zanmi entènot, mwen se Arthur Jean Pierre, ret branche, n ap vini avèk detay pou ou nan videyo sa a. Estati pwoteksyon tanporè, TPS, pou Ayisyen yo ap fini an fevriye 2026, yon pwolonjman nan dat avan an, ki se te septanm 2025, apre administrasyon Trump lan te redui l. Sepandan, yon jij nan federal nan New York te pran yon desizyon an favè Ayisyen ki gen TPS yo. Dapre jij la, administrasyon Trump lan te pran yon move desizyon lè l te redui TPS pou Ayisyen yo pou 6 mwa sèlman. Desizyon jij distrik Brian M. Cogan pran an vle di TPS pou Ayisyen yo dwe fini nan dat orijinal li, fevriye 2026. Desizyon sa a vin bay anviwon 500 000 Ayisyen ki gen TPS plis tan pou yo pa pèdi pèmi travay yo, sètadi yo ka kontinye travay avèk TPS la e gouvènman ap toujou renouvle pèmi travay yo pou yo, si pèmi travay yo te fini, paske TPS la kounye a l ap fini an fevriye 2026. Desizyon jij la vin pwoteje Ayisyen ki gen TPS yo tou pou yo pa sibi depòtasyon imedya, paske yon moun ki gen TPS te kapab twouve l dirèkteman apre septanm 2025 sou depòtasyon, paske gouvènman an, DHS, Department of Homeland Security, pa t ap renouvle pèmi travay yo e moun yo t ap aprann tou ke TPS la li tèmine an septanm e apre sa yo t ap vini ilegal Ozetazini. Avoka imigrasyon k ap pwofese nan kominote ayisyèn nan, ebyen ankouraje tout Ayisyen ki gen TPS pou yo pa pèdi tan, pwofite peryòd sa a, ranpli lòt aplikasyon ke yo estime ki kapab ede yo chanje estati yo de TPS a yon lòt estati ke yo estime ke yo kalifye pou li. Yon lòt kabinè davoka Mediapart te kontakte nan Washington DC fè nou konnen menm kan TPS la ta ekspire oubyen gouvènman an ta voye yon lèt bay yon moun ki gen TPS pou l di l li mete fen nan TPS la, espwa pa fini pou sa. Li di gen anpil lòt demach moun sa kapab fè. Sa ki pi enpòtan an se kontakte yon kabinè davoka. Yon moun ke TPS li ekspire oubyen ki fini, gouvènman pa renouvle l, moun sa kapab aplike, tou depan de ka moun nan. E li di ke li enpòtan pou moun ki gen TPS yo pran desizyon sa bonè e pou yo kapab aplike. Tankou li te ba nou egzanp, yon moun ka aplike pou azil e si toutfwa w gen TPS. E gen anpil lòt pwogram ankò moun nan kapab toujou benefisye de li. Se sa k fè ke li enpòtan pou moun ki nan sitiyasyon sa pou gen kontak yon kabinè davoka. Nan yon lòt emisyon sou imigrasyon, n ap vin avèk plis enfòmasyon pou ou sou kisa, espesyalman si w gen TPS e w ap viv Ozetazini, kisa w kapab fè nan moman sa la. Pou Ayisyen patikilyèman, ke TPS la ap fini an fevriye 2026, li enpòtan pou ou pa ret chita gade, men pou pran de desizyon, pou konsilte yon kabinè davoka, pou konnen ki opsyon ke w genyen avan fevriye 2026 lan rive sou ou. Si w gen kesyon sou dosye TPS la ou sou imigrasyon, ekri yo anba videyo sa a. E nan kontak nou avèk avoka imigrasyon, nou pral eseye jwenn repons pou kesyon sa yo pou ou e n ap pote yo nan lòt videyo pou ou. Anvan nou wè ankò pou yon lòt videyo sou imigrasyon, m ap di w kenbe fèm. Mwen se Arthur Jean Pierre pou Medya pa w.